Hello, hello, hello. Kòman nou ye la? Tout bagay anfòm? M di nou bonswa, bonjou, bon aprèmidi. Se selon a ki lè n ap gade videyo an. Non m se Guerda Pierre, se mwen menm ki an chaj de chanèl sa. Mwen se yon modis. M abite New York, Etazini. Epi, bon, m byen kontan nou ap kontinye gade chanèl mwen an. Jodi an m vin montre nou kòman pou nou pran mezi kò nou, ki trè enpòtan. Menm si ou pa konn koud, men ou sipoze konnen pwatrin ou, e mezi ren ou avèk mezi hanch ou. Ok? Premyèman, w ap bezwen yon santimèt. Wè, men. Koulè, nenpòt koulè, wouj, ble, vè, nwa, blan. Ki gen, ki long, ki ase long, ki apeprè 60, 150 santimèt. W ap bezwen youn, w ap bezwen yon kreyon oubyen yon plim. Epi, w ap bezwen yon kaye pou make tout, pou make mezi yo, lè w fin pran, w ap make tout sa w gen pou mezi, tout sa w ap pran, epi w ap make yo sou papye a, epi w ap make nimewo an bò kote yo. Trè enpòtan paske ou pa bliye. Paske gen de fwa ou konn fin pran epi ou kenbe l nan tèt ou epi ou pa sonje. So, premye sa nou pral pran, make l sou papye a. Premye sa nou pral pran, nou pral pran epolèt. Ok? So, gade byen. M ap pran, m ap kòmanse depi, kòmansman, depi premye pwen de a goch vin a dwat. Nan pwent epolèt lan, wè li? Epòl ou. Wè l? Men li. Lè w pran li, mannken an se yon size 12 li ye, so mannken an 16, I would say 16 and a quarter. So, 41. So, ou pran l epi ou make l. Ou mete l la. Pa bliye non. So, kounye la nou pral pran pwatrin. Pwatrin nan trè enpòtan. Gen moun ki gen, gen moun ki gen gwo sen, gen moun ki gen ti sen, gen moun ki pa gen sen ditou. So, sa vle gen de fwa lè w achte yon wòb, wòb lan te mèt bon pou ou lan ren w, li bon pou ou lan hanch ou, epi lè w rive la w, li twò gwo. So, se pou al bay, fè alterasyon ladan. So, pran mezi, pran santimèt ou, pase l tout, tout mezi sa n ap pran la, tout se mezi orizontal, wè. Pase l jiska tou dwat. M deja make l, wè jan m make mannken an pou nou deja. So, sa se pwatrin nan, sa se ren an, epi sa se hanch ou. Ok? So, 3 mezi sa yo trè enpòtan. So, n ap rekòmanse la, pwatrin nan. Pran mezi, pran santimèt lan, vire li. Ok? So, lè w rive nan nimewo l tonbe an, epi w pran nimewo w make l. So, mwen menm, ou gen dwa pran sou, si w ap pran sou, men si w ap pran sou, pa eseye gen anpil wòb sou. An mwen retire jakèt lan pou yon moman. So, ou pran santimèt lan, ou pase l sou ou konsa, eseye mete yon t-shirt sou ou, so lè w ap pran mezi, dekwa pou pa gen twòp wòb sou ou. Wè, ou pran l konsa. Epi ou make sure santimèt la tonbe sou sen ou. Wè, sou pwatrin ou. Wè li? Men, wè, tou dwat. Make sure li byen tonbe. Epi, nenpòt nimewo li ye an, pa m nan 37, epi ou make l, ok? So apre, nou pral pran mezi ren ou. Mezi ren ou, se pati ki pli fen lan kò la. So, si w gen moun ki pa konn kote pou pran mezi, mezi an se 1 santimèt, li yon ti jan pli wo ke lonbrit ou. So, epi pou konnen ki bò ren ou ye tou, ou gen dwa you know, koube konsa, epi sa kote ou wè fann nan fèt lan, epi se la ki ren ou. Pou mete men w, epi wè, epi ou vin jwenn ren ou. M ap pran sou ren pa m, wè, m ap pran sou ren m. Epi, eseye pa kenbe vant ou twòp, paske lè w fè wòb la, dekwa pou l pa twò piti. Epi ou kite l nòmal, si w panse ou pral mete yon gèn, ou gen dwa fè yon ti ou gen dwa fè yon ti rantre vant ou. Men si w pa pral mete okenn gèn, ou gen dwa kite vant ou nòmal, epi ou pran mezi an. So, lan, sou mannken an, menm bagay la, wè. Menm bagay la m fè la. Wè. Ou pran, epi ou pran nimewo a, epi ou make l sou papye. Pa bliye, pou pa bliye make yo. So, twazyèm, katriyèm mezi nou pral pran, se mezi hanch ou. Pati ki pi gwo, I mean, pati ki pli laj lan kò yon moun, le pli souvan, ki ta sipoze sa. Gen moun ki gen gwo sen, epi pwatrin yo yon ti jan pli laj, epi gen moun ki genyen hanch, hanch yo pli laj. Sa depan kòman Bondye te ni nou. Epi nou tout sipoze renmen kò nou jan kò nou ye an. So, pran santimèt la, vire, mete li jis ozalantou. Wè, vire l tout, wè, mannken sa gen dèyè. Wè, li gen dèyè, so mete li jis nan kote ki pli laj sou mannken an. Se li menm ki hanch ou. Wè, sa 39. Epi, m gen dwa fè l sou mwen tou. Pou sa plis orijinal, ok. So, wè, men ni. Ban m fè yon ti ose, paske, ba la. Wè. Mete l konsa. Epi ou vire. Men ni, ban m avanse pli pre. Ou ale. So, se konsa pou fè, pou pran mezi hanch ou. Tout mezi sa nou sot pran la, tout se mezi orizontal. So, gen de lòt mezi ankò. Gen de twa lòt mezi m pral pran ankò. Pou vètikal la, ou pran, le pli souvan, lè w pran, ou pran, sa ki enpòtan nan vètikal la, se gen moun ki genyen tòs yo kout, gen ki gen tòs yo long. So, li trè nesesè pou pran mezi tòs lan. Ou wè lè w rive la a, so sa se pwatrin nan, se longè, si w ap fè yon patwon, oubyen w ap taye yon bagay san patwon, li toujou bon pou konn mezi de kou, bò kote kou w, avèk bò anba, nan sen w, nan pwent sen la a. Pwent sen, yes. Ok, so, ou pran l, ou pran mezi an, sa se chest lan, epi apre ou desann la, ou pran mezi, sa se kote senti an, ren ou pral ye. So, l trè enpòtan. Gen moun ki genyen kou, gen moun ki trè kout, ki gen tòso kout, gen defwa tou, w ap mache nan lari, eseye fè eksperyans lan, w ap gade kò yon moun. Gen moun de epòl li avèk ren l byen kout, epi gen epòl li avèk ren l byen ba. Epi moun nan gen dwa wo, epi tòs, li gen yon tòs long. Mwen menm, m gen yon short torso, epi sa m vin remake, sa m remake tou, lè w kòmanse ap granmoun, e le fèt ke kò w yon ti jan desann, epi ou pa gen anpil misk, kò w yon ti jan, do w yon ti jan tonbe, so, olye pou vin, pou kanpe tou dwat, epi w kòmanse ap desann. Menm lè gen moun, pandan y ap antre nan granmoun, yo vin kout, so se sa, so li varye. So li toujou bon pou pran mezi sa yo. Egal pou konnen ki, dekwa lè w fè wòb la, oubyen yon kòsaj oubyen nenpòt sa li ye an, egal pou l pa, pou ren wòb lan pa tonbe sou hanch ou paske li vin twò long. So, make sure pran mezi sa, trè enpòtan. Yon lòt mezi ki enpòtan ankò, se manch. Manch lan, longè manch lan, ou gen dwa kanpe la. Ou konn kote pwent zo, lè w gade, lè w manyen zo sa. Epi w mete l jous anba. Si w ap pran yon demi manch, ou gen dwa pran kote men m ye la, oubyen pa 3 ka, oubyen long, se selon long. Pafwa, manch long lan, li gen dwa konn 24. Sèjousi, manch long alamòd, li konn 24, 23, se selon, gen moun ki gen bra long, gen moun ki gen bra kout. Yon lòt bagay trè enpòtan ankò. Trè, trè, trè enpòtan. Gen moun ki gen bra yo gwo, bisèp yo, yo gwo anpil. So, lè w ap fè yon wòb, ou toujou make sure, si w ap fè yon wòb avèk manch, ou pran bisèp, ou pran lajè bisèp moun nan, wè. So, m toujou kite yon ti espas ladan, dekwa pou lè m fè manch lan, pou moun nan sa gon ti espas pou moun nan respire. Wè? So, si li 12, m fè l 13, m mete l 13, pou l sa gon ti respirasyon. Li gen dwa menm 14, men se selon modèl manch lan. Si se yon manch nòmal, eseye mete yon ti ekstra ladan. Epi sa ki enpòtan ankò, se lè w fin pran manch lan, kounye a w pral pran mezi bra w. Kote pou lè ou mete yon kòsaj, oubyen yon djakèt, epi kounye a pou l sa soti. Wè, li trè enpòtan. Si w ap use, si w ap itilize yon twal jersey, li gen dwa sere w, epi kòm lè jersey an elaji, epi l soti sou ou. Ok, so, se tout, epi kou an tou, kou an, si w ap pran mezi gason, le pli souvan toujou pran kou gason an tou. Epi ou mete l, ou pa bliye non, tout mezi nou fin pran, depi nou fin pran mezi an, mete nimewo an sou papye, paske n ap bliye. Epi kounye a nou pral oblije repran tout mezi an ankò. So, m ta swete ti egzanp sa m ba nou an, li rapòte nou anpil. Pa bliye renmen videyo an, pa bliye klik ti men an ki make ou like videyo an, li trè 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 enpòtan. Avèk lè w klik ti men an, YouTube ap pataje videyo an avèk lòt moun k ap chache menm mòd videyo sa yo. Epi, si w pako abòne, abòne. Epi, kontinye gade, m byen kontan m te la ansanm avèk nou jodi an, pou m te ba nou ti enstriksyon sa, pou nou al fè. So, à la prochaine, ke Bondye kontinye beni nou. Bondye renmen nou, m renmen nou. À la prochaine. Bye bye.